ta kite tè sa, fò m ta ale a NASA. Hey, m ap mande on fize ki ka mennen m kote ou ye. E si m pa ta la, on bagay ta rive w, sonje ke tout bagay ka chanje. E nenpòt sa ki ta pase, pwomèt ou mwen p ap janm kanpe. Mwen santi mwen byen pou ou. Menm si m ta eseye, m p ap janm kapab san ou. Tout kè kontan mwen e bonè m se gras a ou. E si mwen ta mouri, m ap retounen pou ou. Mwen santi mwen byen pou ou. Menm si m ta eseye, m p ap janm kapab san ou. Tout kè kontan mwen e bonè m se gras a ou. E si mwen ta mouri, m ap retounen pou ou. Mo pa mwen yo p ap janm sifi an reyalite. E mwen di Bondye mèsi paske w toujou la bò kote. Mwen vle w konnen ke m ap renmen w pou letènite. Lè mwen di wi, mwen di wi pou letènite. Lè m bò kote ou, sa ka pa pafè, men ou pi bon. Chak detay pi bon ke tout sa k te pase avan. Tande on pawòl, e lè n ap fè lanmou ansanm, nou pa gen pozisyon, non. N ap montre tout mond lan ke nou gen yon vrè lanmou. Ou avè m ka ansanm, eh. San w pa la, se sèl bagay ki ka toumante. M vle tout mond lan konnen ke m p ap janm separe w. Desde casa, yo te llevo a la NASA. Pido un cohete y voy directo por ti. Y si no estoy y algo te pasa, recuerda que todo en la vida cambia. Y no importa lo que pase, te prometo no faltarte. Me siento grande por ti, y aunque lo intentara no podría sin ti. Toda mi felicidad es gracias a ti, y si yo me muero volvería por ti. Me siento grande por ti, y aunque lo intentara no podría sin ti. Toda mi felicidad es gracias a ti, y si yo me muero volvería por ti, por ti. Se quedan cortas las palabras realmente. Y a Dios le doy gracias porque estás aquí presente. Quiero que sepas que te amo eternamente. Que cuando dije sí, lo dije para siempre. A tu lado todo no es perfecto, pero sí mejor. Y cada detalle tuyo es mejor que el anterior. Aquella canción y cuando decoras con rosas mi habitación. Vamos a enseñarle al mundo lo que es amor. Tú y yo podemos juntos, ey, porque amo todas las locuras de tu mente. Y así me encanta presumirte ante la gente. Yes, yes, wi, kòman nou ye? Se yon plezi pou nou retwouve nou une fois de plus. Sa fè lontan. Se tankou yon seri, se yon, kòman m ta di la, yon sezon ki fini epi yon lòt sezon kòmanse. Alò, nou te pwofite dezyèm sezon sa, nou te pwofite reparèt haut-parleur platfòm Mr. Moy, kote nou konnen filozofi platfòm nan, se pale sou yon sijè daktyalite, se de videyo tou, se pa live nou fè nou menm. Se videyo nou fè sou platfòm haut-parleur, menm lè nou gen rankont avèk de zanmi, de entèvyou, de mini entèvyou, kèlke minit, men se videyo nou edite epi nou pwojte, nou lage, nou pwojte, nou poste de preferans, pa pwojte, se poste de preferans. Sou paj Facebook nou epi YouTube Haut-Parleur, kote nou ka swiv videyo nou poste ki genyen de semèn, pou n pa di de mwa. E n ap jwenn yon pil sijè ke nou deja trete, sijè daktyalite ki pase, de prezantasyon. E n ap jwenn tou de videyo ke nou fè avèk de zanmi sou yon sijè byen presi. E nou ka toujou ale sou Haut-Parleur paj Facebook pou n al like, oubyen sou YouTube, Haut-Parleur Talk Show, n ap wè tout videyo k poste yo. Non, nou pa t kanpe, nou t ap fè lòt bagay, nou t ap fè lòt travay. Haut-Parleur, nou laj, nou genyen nouvo show nou, nou sou katriyèm semèn, si je ne m'abuse pas, sou Emergency Konpa, radyo ki loje li nan Brockton, ki diferan de Haut-Parleur Platform ki se yon studio ki nan Malden. Alò, lè nou an deplasman pou nou al fè show, jeudi je t'aime, tou lè jedi 8 è 10 è avèk Mister Moy. Menm prezantatè, menm tèt, menm vibe lan. Se yon show ke nou kòmanse, jan m di nou an, nou sou katriyèm semèn nou, m kwè yè swa. Nou te pale de enfidelite e ou ka toujou ale sou paj Haut-Parleur yo pou swiv, pou regade show a. Oubyen al like Emergency Konpa Radio dirèkteman e w ap jwenn notifikasyon yo lè nou live e sipòte tout show nan radyo yo, paske se pa sèlman Jeudi je t'aime, men gen yon panopli de show, de bèl show, DJ, etc. Ki sou radyo an. Alò, nou konnen bagay lan deja, se kèlke 20 minit, dèfwa 25 minit, sa vle di nou pa ka rete etènize nou twòp. Alò, kisa m te vin pale jodi a? Nou ap pale de yon sijè, kòm dabitid, k ap fè aktyalite. Yè swa, te genyen yon videyo ki te pote avan sa de foto, de sekans de videyo, oubyen sekans foto, kote te gen de aktè, yon aktris, yon aktè, nan HMI lan ki te poste, ki te prezante sou foto sa, kote li te leve atant moun yo, kote kiryozite moun yo te pouse pou yo konnen èske gon bagay, swa moun yo ap viv an koup, gon relasyon antre yo. Men moun ki avize te toujou konnen ke se yon videyo ki anonse, men potko gen dat de sòti. Men vin twouve ke yè swa, 8 è, 8 è tou, se te lè show nou, sou Emergency Konpa, 8 è, 10 è, ki pa t deranje tou dayè, paske nou konnen chak moun genyen gen fanatik yo, gen emisyon yo, e menm lè ou t ap tann videyo a, sa pa t ap deranje pou w al anba Emergency Konpa, pou w al anba Jeudi je t'aime, pou kòmante, pou rele, etc. Alò, wi, videyo a soti, yon mizik de Blondine, aparisyon kòm mannken, aktè J Perfect de ekip, de nouvèl fòmasyon mizikal, avèk Shabba kòm alatèt, kòm bòs lan, si nou ka di l konsa. Alò, videyo a sisite anpil pale tout maten an, gen anpil pale, men nou konnen platfòm Haut-Parleur nou la pou n fè refleksyon, pou refleksyon ki pouse, ki ale odela de sa moun pa reflechi oubyen odela de sa moun pa wè ou pa pale. Alò, se kisa? Se ke videyo an, nou ka di se yon videyo, se yon adaptasyon, si nou ka di l, de yon mizik videyo ki fèt deja, ki reyalize pa yon aktris oubyen yon chantez entènasyonal, ke Blondine Ferdinand, Blondedy Ferdinand deside tradui an kreyòl, swiv menm ritm mizik lan, melodi, e ale pli lwen menm jiska fè oubyen reyalize mizansèn menm tip videyo mizansèn, sètadi se yon videyo ki tounen sou rivaj, bò lanmè, nan lanmè, e li te pran le swen li menm pou l mete tout sa yo, m pa konnen èske se pèsonèl, paske sa m ap di se ke m pa konnen pèsonaj lan, men atravè entèvyou l konn ap bay, pale li, nou wè se yon moun ki trè, kòman m ta di, ki trè dwat nan yon sans, tankou lè li vle fè yon bagay, sa l vle a, li pa bezwen konsèy. Pou ki rezon? Paske wi, se yon mizik ki kopye, wi, melodi a kopye de yon mizik ki egziste deja, sèlman li tradui nan lang kreyòl, pou nan lang pa nou nou menm, paske se yon ayisyèn ki chante l. Men li te ka, pou pa rann bagay yo twò sanble, dayè li sanble deja. Mizik lan, jan aranjman, etsetera, melodi, byen ke nou pa pwofesyonèl nan sa, men nou ka di kèk choz sou sa. Li te ka panse fè yon lòt mizansèn, reyalize l swa nan yon forè, bò yon pisin, oubyen fè yon mizansèn anndan yon kay, jan yo abitye fè l. Paske te gon mizik m raple l fè a J-Beatz, kote yo t ap kraze bagay, choz, etsetera. Te ka gon mizansèn, mizik lan te ka rete. E fòk nou pa bliye tou ke Blondine pa sèlman Blondine ki chante yon mizik oubyen ki pran yon mizik yon moun ki egziste deja ki fè yon bagay ladan l, men li se yon blogueuse, si nou ka di l konsa, yon aktris sou Facebook la, yon aktris sou rezo sosyo. Li te aktris sou gran ekran deja, li pase de gran ekran a rezo sosyo kote li vin plis famous, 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 li vin plis popilè, si nou ka di sa. Alò, lè yon bagay konsa fèt, reyaksyon yo ap sòti de tout kote. W ap jwenn moun ki apresye l, ki pa bezwen konn sa k fèt lan, yo pale. W ap jwenn tou moun ki pa apresye l tou, k ap chache lòt bagay pou alimante. E alimante ki sa? Alimante buzz lan, paske sa k fèt lan, li, ann di s on buzz tou. Apa de yon mizik videyo k soti, men li s on buzz. Paske moun ki pa renmen l pral pale de plajya, wi se sa, c'est le cas, nou pa ka inyore l. E le fè ke moun ki pa renmen l ap chache de bagay pou yo mete pou kowòbore, pou montre ke gen plajya, gen vòl, jan yo ka rele l lan, li pral monte buzz lan tou. Li pral monte e kenbe l sou entènèt lan pandan yon nonb de tan. Dayè se konsa moun ki sou entènèt yo viv. Yo viv de buzz e plis buzz lan dire plis tan, se plis li menm li rete an vi. Alò, sa, kote teknik mwen te ka pale sou sa, se pa sèlman de plajya de buzz, de sa k fèt lan. Wi, nou tout wè l, nou konnen se yon bagay ki kopye. E wi, li pa t bezwen videyo, pa t bezwen sanble idantik jan yo fè l lan, jan yo fè chwa a, byen ke m di nou ke dam nan se yon moun, daprè mwen menm, li di se sa l vle, e pa gen moun ki te ka fè l chanje davi. Alò, anpil fwa nou menm atis HMI yo, nou kase dan nou nan panse ke le fè ke se nou ki atis lan, se nou ki popilè lan, tout sa nou vle dwe pase. Yon moun pa ta sipoze bay yon ide, yon sijesyon, fè yon sijesyon, non. Se sûr ke omwen yonn a de moun nan staff ki pwal reyalize videyo an, m panse ke gen yonn ladan yo ki te di nou pa oblije videyo a tipik, li pa oblije kopi kole jan videyo orijinal lan, mizik orijinal lan. Men konesan sèten, sètèn atis nan HMI la, yo popilè, se yo ki mèt, banm sa yo vle a. Ki diferan de atis entènasyonal yo, si nou ka di konsa, paske atis entènasyonal yo, malgre ke yo fè plis kòb ke nou, yo gen yon fan base ki pli laj, paske y ap chante nan lang petèt ki plis komèsyal ke pa nou. Yo mete aksan, yo teni kont de enpòtans yon coach nan vi yo, nan vi pwofesyonèl yo. Paske coach la, kisa l la? Coach lan la pou veye sou ou, veye sou sa w ap di, sa w ap mete. W ap gen coach menm o nivo mizikal, w ap genyen de pwofesè mizikal anvan yon konsè k ap tcheke vwa w si w pa gen pwoblèm, fason pou w abiye, fason pou w kanpe, pou w parèt. Tout sa se yon coach. E mesye dam HMI yo, nou bezwen coach tou. Nou pa oblije ap chache yon pwofesyonèl ki pral mande nou dè santèn de milye de dola ke nou pa genyen, dè milyon de dola. Men yon bon zanmi ki gon ide de sa n ap fè a ka kotche nou. Yon paran ka kotche nou. Gen de pwofesyonèl tou ki pa p takse orè li osi wo ke yon pwofesyonèl nan etranje. Men nou bezwen coach, nou bezwen de konesans sou tout domèn teknik, fotografi, mizikal, sou menm sosyete an. Nou bezwen de coach ki de psikològ ki pou l konnen Ki tèl bagay k ap rive plis sou moun? Kisa moun yo, ki tandans yo nan moman an? Ki tip de mizik ke yo prefere nan moman aktyèl lan? Nou bezwen tout jan de sa. So, se yon konsèy tou pou mesye dam ki nan mond mizikal lan oubyen teyat, sinema, whatever, nan milye ar y ap evolye a, pou yo panse a gen yon coach, pou yo panse a mete bò kote yon pwofesyonèl. Li gen dwa pa fè gwo gwo etid, men li ka ede w. E nou ka sezi menm moun ki pi piti oubyen ki pa reprezante anyen nan antouraj ou, ka yon coach pou ou. Alò nou pap demake de videyo a, mizik, nou konnen wi, se kopi kole choz. Men, an palan de kopi kole, fòk nou tou nou soulve pwen sa kote nou wè anpil amelyorasyon, paske Blondine Ferdinand pase de aktris a deside fè mizik, nou konn sa sa vle di. Anpil nan chantez yo se de moun ki t ap chante swa nan koral piti, ki te gon vwa, ki te gon liy vokal. Men avèk yon moun ki jis kòmanse nou wè jan l kòmanse yo, tout moun ap kritike etc. Men nan mizik sa nou ka di gen anpil amelyorasyon, tenb vokal, melodi an, vwa li pa dekale. So nou malgre ke chwa yon mizik konsa ki fèt epi ou fè videyo a konsa, li gen konsekans li wi, men yon lòt kote, fòk nou rekonèt tou lè gen amelyorasyon e se si ke si li kontinye travay, li jwenn de moun travay avè l, de pwofesyonèl, l ap fè de bagay ekstraòdinè. E menm lòt zanmi an ki se Florence, si nou ka di l konsa, li menm, li plis chita nan rap lè l ap depoze paske li gen yon mizik, je crois li fè avèk Blaze One, li vrèman epate. Pa mwen menm sèlman, li epate moun nan tip vwa li epi jan l depoze. Petèt ke yo gen dwa fè l a lide pou yo fè jis buzz oubyen pou yo fè fun. Men, ou pa janm konnen tou, demen l ka vin pwofesyonèl, yo ka gen lide fè yon albòm, pa janm konnen, albòm 4, 5 minit, 5, 6 mizik sou li. Li p ap deranje ditou paske il suffit ke ou lanse, il suffit ke ou gen volonte a, epi ou fè yon bagay. Alò, se de sa nou t ap pale, nou a 14 minit, n ap fè 15 minit, nou p ap chanje fòma videyo, fòma show an. Haut-Parleur Platform, se videyo 15, 20 minit dèfwa. Jan m di an, nou la, nou pa mouri. N ap swiv, n ap panse, n ap vini avèk lòt bagay, lòt pwojè. E nou toujou la, nou se yon machin, n ap vomi ide, n ap vomi pwojè, e n ap kontinye fè sa. Bèl adaptasyon, wi, adaptasyon se rekreye yon lòt vèsyon yon bagay ki te egziste deja. Alò, se sa ki fèt avèk Blondine Ferdinand. Ou ka fè adaptasyon don band desine, don woman, don nouvèl, don ansyen movie. De yon, bon, m di band desine, pa sèlman band desine liv lan, men ou ka fè adaptasyon de yon cartoons, ou mete l an film reyèl, choz. Adaptasyon, se rekreye yon bagay ki te la deja, nan yon lòt vèsyon. Alò, nou ka toujou pran, e lè ou di adaptasyon, ou ka toujou pran menm, ou ka kenbe menm, si se yon film pa egzanp, ou ka kenbe menm non moun yo, men a lòt, avèk lòt vizaj, lòt aktè, lòt pèsonaj, trè karakteristik diferan, pa egzanp, li ka mwens jèn oubyen plis vye, oubyen mwens vye, etsetera. Se konsa li ye. Alò, se te sa n te gen pou jodi an, kèlke minit avèk Mister Moore, jan m di nou an, ki toujou Haut-Parleur Platform e k ap kontinye ba nou videyo. Al like Haut-Parleur, al sou YouTube, gade videyo yo, e n ap montre w tou diferans, nou konn kisa l ye. Se konsa, se pale sa ke yo pa pale oubyen yo pa konnen pou yo pale, nou menm nou reflechi diferaman. E nou bezwen tout sa yo pou n fè yon mond. Sa m di yo pa oblije wi e amèn, paske gen anpil zanmi k ap fè bagay enpòtan serye deyò a. Sipòte tout moun, nou bezwen sa nan sosyete a, nan kominote nou an, espesyalman kominote ayisyèn. Mèsi, se te yon plezi. A la pwochèn. Haut-Parleur Platform, Mister Moy.